Ey, m gon ti pwoblèm la, m vle pale avè nou, m vle pale avèk tout Ayisyen. M gon ti pwoblèm la, but m bezwen regle pwoblèm nan. Ou konprann sa m ap di w la? Kòmsi men bagay la. Ou konnen menm avè Rick Ross, nou fè menm 5 chante ansanm. Ou konprann? E patnè m misye, m still tande mizik misye. Ou konprann? M tande mizik misye. M tande tout kaka l fè l yo, ou konprann? Nou toujou wè lòt. But, m pa kwè misye respekte m. Ou konprann? M pa kwè misye respekte m jan l sipoze respekte m nan. Ou konprann? Tout moun, tout lòt kaka nan bay mizik la, yo konnen m pa nan jwèt, yo respekte m. But nèg sa, misye pa respekte m. So, nou toulède, se boss nou ye. Kòmsi nou toulède gen boss. M gen nèg ki ka kraze bouda l, li gen nèg ki ka kraze bouda m. Ou konprann? So, bay Tupac a Biggie a, m pa nan kaka sa yo. So, men sa m bezwen fè. M bezwen tout Ayisyen ba misye mesaj sa, men oubyen tout Ayisyen ekri yon bagay nan comment yo, ann fè bagay sa gen milyon views, tout kaka sa, pou nou ka batay. M bezwen batay a Rick Ross. M pa nan bay manti, men. M pa, ou gade zye m, ou wè jwe m ap jwe. M pa nan jwèt, man. Ou konprann? M pa bilyonè, but m gen yon ti milyon. M gen yon ti milyon. M bezwen fout yon milyon dola cash. M gen, m ap moutre l. Bay se, si misye ban m respons, m ap moutre milyon dola cash nan bagay sa. M genyen l. Epi pou misye met yon 1000 dola up, m ap met 1000 dola pa m nan la, n ap batay. Moun ki genyen an, pran 2 milyon. E pa manti m ap ba w non. Dat, mezanmi. Konnen nou pa konnen men, bay mizik sa papa, bay sa. Yon bann masisi, yon bann kaka ladan, yon bann nèg ki bay manti. Nèg sa yo papa, manti yo bay wi. Kaka yo pa menm gen machin pa yo, pa menm gen kay. Bon, nan tout videyo, nan tout chante yo milyonè, langèt manman nèg sa, m pa renmen bay mizik sa menm. E poutèt sa w wè, mezanmi, poutèt sa w wè men m just chill mwen, m fè ti kòb mwen nan lari a, m chill. M pral gen yon ane m pa, m pèdi menm 40 pound. Gade m, gade m te, ou pa gwosè vant mwen, al gade nan YouTube w ap wè. Jan m te gwo, m te gen 300, kote m, konbyen m te peze? 315. Kounye a e 250, m ka wè boul grenn mwen, lestomak mwen flat, tout fanm renmen m ankò. Oh! M pa fout manje menm ankò. Bagay serye m p ap manje ankò. Bon, nèg Rick Ross la papa, di misye m lage nan bouda l. Fò nou batay pou milyon dola. Misye ap met kòb la, m ap met kòb pa m. Moun ki genyen an pran 2 milyon dola. M pa don't care, man. Lè yon moun pa respekte m, m pa nan bagay sa. E Riyèl Bekasin m soti, Ayiti, Pòtoprens m soti, m pa nan kaka sa, man. Ou konprann? E pa de kòb men m avè Rick Ross depanse a lòt, non. Al tande, m gen menm 10 chante avè nèg la, man. Misye al Ayiti, li ret Miami, li gen, epi, ou konprann? Ou konprann, yon nèg, premye fwa m wè misye, m parèt avè Bentley m, avè Mercedes mwen, m fout 20 000 dola cash, ou konprann, pou n ka fè biznis a lòt, man. Epi pou misye derespekte Michael Zo, Michael Zo, Michael Zo, e pa yon nèg ou derespekte, man. Ou konprann, gen yon bann bagay m pa renmen, m pa renmen, man. Ou konprann, kòm masisi DJ Khaled la, a misye li ye, yo zanmi. Khaled la li menm, e kankou yon ti pen misye. M pa, misye pa, lè m wè misye m ap fout li yon kalòt li menm. But nèg Rick Ross la, misye gwo bòs, m tande l ye, e gwo bòs mwen ye tou, li gen plis kòb, li gen plis kòb. Ah, kòb, Rick Ross, come on, man. Misye gen plis kòb. But gen defwa, moun ki gen plis kòb la, e pa yo menm pou pè. E nèg ki pa pè pèdi milyon an pou pè. Ou konprann? Men, si m pèdi milyon sa, papa, m p ap fè videyo ankò, non. M pral Ayiti, m al viv, paske m p ap ka ret la, m ap tout milyon, wi. Alò, podyab, m ka wè manman m kounya, manman m ap tou kriye. E poutèt sa, m p ap fout pèdi. M ap fout misye menm. M pral gade yon videyo Mike Tyson kounya avèk Money Mayweather. W a wè. Ah, m pral pèdi konbyen m ap pèdi ankò? M ap pèdi 20 pound ankò. M ap desann ankò. Lè m antre nan bagay sa, papa, m ap voye pentad nan bouda misye. M ap fout misye yon kout pwen nan dyòl li. Ou konprann? Pou n ka respekte lòt. M pa vle tiye l, m pa vle tiye l. Nou konprann? M pa, misye, m di nou sa. Menm a misye bòs nou ye, nou gen yon bann nèg ki ka fè bagay. M pa fè bagay sa. E pa bagay konsa Ayisyen, m pa nan bagay sa. Gen twòp kòb nan lari a. Epi nou toulède gen fanmi. But fò nou batay. Fò nou fucking batay. M ale.